Si yo tire sou nou. Si yo tire sou nou. Si yo tire sou nou. Pran Jovenel ale. Pran Jovenel ale. Fò l ale, fò l ale. Pran Jovenel ale. Fò Jovenel ale. Fò Jovenel ale. Jodi a n ap pase pran sistèm nan ak tout tchoul sistèm nan. Lè nou pale de sistèm nan, nou pale de boujwa santi yo. Pandan ke y ap fè milyon nan geto yo, nou menm n ap dòmi menm kote a kochon. Lè n pale de tchoul sistèm yo, nou pale de Jovenel Moïse, de nèg ki nan opozisyon, avèk yon pakèt jounalis ki gen mikwo nan men yo, yo fè nou kwè ke moun sa yo se bon moun yo ye. Jodi a, nou nan lari a, yo mèt rele nou dechoukè, yo mèt di sa yo vle, men nou konnen nou pa dechoukè, nou pa vòlè. Nou pa chache sa k byen nou deyò a. Jodi a, jodi a, jodi a nou nan lari, jodi a pèp la nan lari, nou pral chache sa k byen nou deyò a. Lajan ki nan bank yo, lajan ki nan bank yo, ki ta sipoze met lopital, ki ta sipoze mete bon kay pou nou dòmi, ki ta sipoze kreye lekòl pou pitit nou. Se lajan sa yo ki met zam nan geto a pou tiye nou youn ak lòt, jodi a n ap itilize zam sa nan bouda yo. Tchoul sistèm nan, tchoul sistèm nan di nou pa ka revolisyonè, paske yo di revolisyonè pa konn dechoukè. Nou ta renmen mande tchoul sistèm nan kot Fidel E pou Jovenel ale, Jovenel sou tè a twòp. Pou Jovenel ale. Sak pase? Nou pa ka manje. Fò Jovenel ale pou l ban m teren an. Paske m pa ka viv. M pa. E manje pou nou manje. Ki kote ou abite? Wòf Jeremi mwen te ye. Paske m pa ka viv, m al vann, m pa ka vann. Grangou ap touye nou. Pito l kite jenès la dirije. Si se pat pèmèt pou nou tap mouri. Fò Jovenel ale pou nou Fò Jovenel ale pou nou pou li. Èske si tout fwa Babekyou ta nan eleksyon nou tap vote l? Wi. Ki ban nou manje. E se li menm ki fè nou pa mouri. Ban nou manje, jenès la prezidan, e li nou konnen kòm prezidan. Nou pa konn yon lòt ankò. Libète a nou pa ka viv, nou pa ka met timoun yo lekòl. E malerèz nou ye. La, nou deside manifeste, di nou sa ki pwovoke nou pou nou manifeste anplis. Bon, jodi a la nou deside manifeste, lè n ap gade pèp Lasalin nan, pou jan ke n ap viv nan Lasalin, gade yon zòn, gade yon katye ke n ap viv, tout kay nou kraze, Jovenel boule tout kay nou, epi tou kochon ap manje nou, n ap viv nan malsite, nou pa ka manje, bon nou oblije pran lari. Paske sa k fè sa, lè n ap gade pou n wè, Lekòl pa fonksyone, anyen pa fonksyone, n ap peye lekòl pou granmesi nou gen timoun. E lè w ap imajine pou wè, gen de lè n ap dòmi la, lapli ap tonbe, nou pa gen kote pou nou dòmi, tout kay nan zòn nan dekouvri, nou pa gen anyen, nou pa gen yon bon grenn bagay, Jovenel fin fè dechoukay, Jovenel fin met dife, epi tou, Jovenel pa vle ba nou pouvwa nou, li pa vle ba nou pale. Jodi a la, nou menm pèp Lasalin nan, nou mete deyò pou n al chache lamanjay. Lè n ap imajine byen, Jovenel ap di nou vòlè, pèp Lasalin nan pa vòlè, Babekyou pa vòlè, Ti Jinyò pa vòlè, n ap chache manje nou, Iska pa vòlè, nou menm pèp Lasalin nan n ap chache manje nou. Jovenel pa bezwen di nou vòlè, n ap chache afè pa nou, paske Jovenel dwe pèp Lasalin nan, jounen jodi a gade yon zòn n ap dòmi. Gade pou wè, imajine byen, n ap dòmi nan yon katye popilè, gen de lè lapli ap tonbe, nou pa ka dòmi, dlo Dèlma ap bote nou, nou pa ka fè anyen, nou pa ka manje. Si jounen jodi a si n ap chache manje, sa pa vle di vòlè pou sa. Wè Jovenel, nou gen pou nou rive sou Jovenel jan l ye a. Paske depi Babekyou di nou devan, Iska devan, Junior nan do nou, nou tou fè l. Paske fò nou chache manje, Babekyou ap chache manje pou pèp Lasalin nan. Ki kote nou panse n ap rive jodi a manif lan? Nou poko konnen kote n ap rive, kote yo mennen nou, se la nou prale. Kote Babekyou mennen nou, se la nou prale. Jodi a la, kot Ti Junior mennen nou, kot Iska mennen nou, se la nou prale. Ni lè te devan palè nou prale. Paske. La, sa vle Babekyou, Ti Junior, yo k prezidan nou kounye a. Yo prezidan nou, nou pa gen polis, nou pa gen prezidan isi a la. Se yo k ba nou manje isi a la. Si nou pa rekonèt Jovenel kòm prezidan. Jamè! Nou pa gen Jovenel kòm prezidan nan peyi nou an nou menm. Se Babekyou avèk Ti Junior. Yes! Wi, ou tou di l. Jenè fon fanmi alye se yon fanmi nou la. Paske mwen menm jan m ap di w la la pou mwen menm, mwen menm men kote m dòmi se la anba baz la la m dòmi, kay mwen kraze, kay mwen boule. Jovenel pa janm di nou anyen. Konbyen timoun ou genyen? M gon sèl pitit. Paske Jovenel ap gade nou an blan de je. Jovenel mete yon ekip vòlò, bann vòlè ankò, vin ap tire sou nou la chak jou. E Jovenel si w pa poze a ekip vòlò yo, n ap fè w rete. Sa k te rive Vilaj de Dye a, li gen pou l pase Lasalin. N ap boule nou tout. E n ap boule cha, n ap fè tou lè bagay. Paske nou menm pèp Lasalin nan nou prè pou tout bagay. Epi sa k te pase Vilaj de Dye a, sa pa anyen. Ou wè manman pitit k ap rele, tout polis ou wè k gen, nou menm nou pa gen polis nan zòn nou an la nou menm. Se nou k polis tèt nou. Epi Jovenel ekip vòlò mete yo, ou mèt atann, n ap konbat a tout vòlè. Vòlè k ap enpoze nou dòmi nan Lasalin nan, n ap rive sou yo kanmenm. Ebyen oke cheri. N ap viv trè difisil nan katye popilè yo, jodi an nou deside manifeste pou nou di kisa ki motive nou anplis. Bon, m salye tout baz popilasyon Lasalin. Peyi a pa ka fonksyone san a divizyon. Nou bezwen pèl, nou bezwen wèl pou nou pwòpte nan tout katye nou yo. Paske imajine, nou pa ka pran gaz, nou pa ka pran bal, timoun nou pa ka al lekòl. Paske gen nèg y ap afiche kòm bandi, pa gen bandi nan zòn nan, gen revolisyonè. Nou bezwen yon peyi kote tout moun alèz, tout moun ap manje, jèn gason ap travay. Nou bezwen fòs pou nou travay, pou nou al lekòl, pou nou jwenn sante, pou nou jwenn lopital. Majorite lopital pa konn an fonksyon. Lè n gen yon madanm nou malad, nou pa ka jwenn yon fonksyonman lopital. Lè se yo di nèg bandi, nèg pa bandi, pa gen mwayen pou nou travay. Èske se jèn gason kounye a, yo te ka al aprann yon pwofesyon, pa gen metye. Bravo pou ti jèn k ap bay pèp la manje. Bravo pou Iska, bravo pou Mikanò. Si tout nèg te met tèt ansanm pou te jere zòn nan, jounen jodi a zòn nan pa t ap kraze konsa. Definitivman, Babekyou di nou revolisyon an dwe kòmanse, sa nou panse? Bon, revolisyonè a, tèt ansanm ki pou fèt pou n fè revolisyonè, menm jan Nelson Mandela, menm jan Fidel Castro, menm jan Raúl, menm jan Hugo Chavez. Nou bezwen tèt ansanm pou n ini nou, pou n fè zòn. Jounen jodi a, tout moun ap dòmi nan lari, moun pa ka gen kote pou yo fonksyone. Nou bezwen lekòl, nou bezwen sante, lopital. Gade mwen menm la, mwen ap menm la menm, paske nou bezwen ini nou pou n fè peyi. Mèsi. Premye jou m vin nan manif. Paske m gen pitit, fanmi an yo gen pitit, n ap mal viv. Rezon ki genyen depi nou fèt fò nou manje, fò nou bwè, fò nou al lekòl. Si nou malad fò nou al lopital. Kounye a menm lè w ta gen yon fanm ki ansent dirant lanwit, ou pa ka al lopital pou jan peyi a ye a. Peyi a gen yon gouvènè k ap gouvène l, li rele Jovenel. Si Jovenel pa kapab se pou l rale kò l pou l bay yon lòt. Se sa m t ap di sèlman. Pa gen pale anpil. Mèsi bokou. Ki fè w vin manifeste jodi an la? M ap grangou non, m ap mouri grangou. Ou grangou peyi an? Grangou pou peyi a m vle pa vle, fò Jovenel ale, sa m bezwen menm. Mèsi. M wè nou gen pankat nan men nou, n ap manifeste. Kisa k motive nou? Bon, jounen jodi a la, nou vin goumen pou vant nou. Paske ti jèn gen e laj k ap avanse sou nou la, nou fin rèk. Nou pa jwenn travay pou nou fè. Vye prezidan vòlè nou t al redi vote. Se pou tè pou vòlè l vin la. E menm nèg yo menm k ap pale, menm nèg yo mal, menm nèg yo dèyè touye a, e menm nèg sa yo menm k ap fè nou manje. Nèg yo pa vòlè, nèg yo ap goumen pou pèp yo. Jenèf an fanmi l ye, Jovenel se koupe tèt rache banm peyi a.